Bonjou, bonjou, bonjou a tout moun, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, nan non Granmèt la, nan non Senyè a, Bondye Izrayèl la. Yon lòt fwa ankò, nou remèsye w pou ou menm ki toujou ansanm avè nou sou chanèl sa a, ou toujou swiv videyo nou yo e ou toujou pataje yo. Ou toujou fè sa ki bon an pou nou avanse. San ou menm, nou pa t ap ka avanse. Se avèk ou menm, avèk èd ou, avèk prezans ou ki parèt sou chanèl la a chak fwa nou met yon videyo, ebyen ou ede nou avanse vè lavan avèk mesaj ke n ap pote yo. Ou ede nou avanse vè lavan pou nou rive sou plis moun, pou nou rive atenn plis moun. Nou salye w, ou konnen deja non pa nou se Ravix e tout moun rele nou Maestro Ravix. Bi ki fè yo rele nou Maestro Ravix, se paske nou fè mizik evanjelik, nou se ekriven epi nou se chantè. Ok, nou se chantè. Yon lòt fwa, nou di w yon gran mèsi. E si tout fwa se pou la premyè fwa ou ta tonbe sou videyo sa a, gen plis videyo k ap vini, gen mizik k ap travay pou nou mete deyò, pou nou beni nanm, epi pou nou kontinye fè travay la. Si se pou la premyè fwa ou tonbe sou videyo sa a, ou ka tou abone epi aktive klòch notifikasyon an. Depi ou aktive klòch notifikasyon an, nenpòt videyo nou mete, l ap tou al jwenn ou dirèk. Ok, y ap tou voye notifikasyon ba ou dirèk epi w ap annik monte w ap wè videyo nou mete. Ok, de kisa nou pral pale jodi a la? Nou pral pale de 2 sekrè ki kache anndan Bib la, 2 sekrè ki ka fè yon kretyen, ki ka fè yon kretyèn pwospere finansyèman. 2 sekrè ki kache anndan Bib la ki ka fè yon kretyen, yon kretyèn pwospere finansyèman, pwospere materyèlman. Ok, materyèlman. 2 sekrè sa nou pral ba ou a, se paske nou menm, nou eseye yo, ok, nou eseye yo, Yo aprova, sa vle di yo bon. E nou pa envante anyen pou n di w la, se Labib ki pral pale nou de 2 sekrè sa yo. Ok. Premye sekrè ke nou pral ba ou nan 2 sekrè pou w pwospere materyèlman. Lè m pale de materyèl, se e mwayen ekonomik, ekonomikman. Ok? N ap wè se yon mo. Se yon mo Labib itilize, Labib pa itilize ekonomikman, Labib pa itilize finansyèman, men Labib itilize yon sèl mo pou tout bagay sa yo. Labib itilize pwospere, prosperidad, an lang blan, m pa konnen, prosperidade. Ebyen, pwospere. Ok? Ebyen, nou di w premye sekrè ki pou fè w Monte, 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 bonbe nan ekonomik ou, yon kretyen, yon kretyèn, premye sekrè a kisa l ye? Se obeyisans. Obeyisans, obeyisans nan travay Bondye a. Obeyisans nan tout sa yo ba w fè. Nan tout sa yo ba w fè. Obeyisans nan sa Bondye konfye w la. Nan sa Bondye konfye w la, fòk ou obeyi ladan l. Nou pral pran de egzanp ansanm avè w, nou pral pran plizyè egzanp ansanm avè w pou nou eksplike w premye sekrè ki genyen pou yon kretyen, yon kretyèn grandi ekonomikman sou tè sa. Ebyen, premye egzanp n ap pran avè w, se n ap kòmanse byen ba. N ap kòmanse nan bale legliz la. Si w mache nan yon asanble, se legliz la yo ba w bale, bale l san reklame. Bale l san reklame. Si ou mache nan yon asanble, se ekòl di dimanch ke ou ka fè, fè l san reklame. Fè l san reklame. Si ou mache nan yon asanble, se priyè delivrans, priyè final, se priyè de deblokaj, se priyè. pastoral, priyè de gerizon yo ba w fè, fè l san reklame. Si w mache nan yon legliz ou se predikatè, se sèlman preche ou ka preche, chak lè yo mete w fè l, fè l san reklame. Si w se dam misyonè, se ak moun ou konn al priye, ebyen a chak fwa otorite komite legliz la mete w sou pwogram pou al priye, fè l san reklame. Si se dirije ke w konn dirije, yo mete w pou dirije, kèlkeswa lè yo te mete w pou dirije a, fè l san reklame. Pa di ke ou pap gen tan. Pa di ke ou pa gen tan. Fè l san reklame. Sa se premye, sa se egzanp ki kache anndan premye sekrè pou pwospere ekonomikman yon kretyen, yon kretyèn. Si se gita ou konn jwe pou Bondye, si se batri ou konn jwe pou Bondye, si se tanbou ou jwe pou Bondye, si se kebòd la w ap jwe, ti grenn sa w ap fè pou Bondye a, fè l san reklame. Paske pa bliye, Bondye li menm li di, l ap chanje chemiz pou moun ki swe pou li. L ap chanje chemiz pou moun ki swe pou li. Bondye di, li p ap janm manje kouraj yon moun k ap travay pou li. Li p ap janm manje kouraj yon moun k ap travay pou li. Sa se premye sekrè nou ba ou pou w pwospere ekonomikman sou tè sa a. Yon kretyen, yon kretyèn. Labib di nou dwe chèche premyeman le wayòm e lajistis, aprè tout lòt bagay yo ap vini kòm degi. Pa bliye, degi sa a y ap pale a, se byen materyèl. Byen materyèl. Rad pou mete, manje pou manje, yon bèl kay pou dòmi, machin pou flannen avèk fanmi w, mwayen pou ede lòt moun, pou bay pitit ou. Se de degi sa yo y ap pale. Men degi sa yo, yo pa soti nan syèl la pou yo tonbe atè, se ou menm ki pou trase yon chemen, se ou menm ki pou trase yon wout, se ou menm ki pou gen yon objektif pou atenn degi sa yo. E, depi w ap sèvi Bondye, ou mache selon lè kòmandman, lè prensip, ou gen krentif pou Bondye, kèlkeswa sa yo ba w fè, kèlkeswa sa Bondye konfye w la, kèlkeswa sa w ap fè a, depi w fè l byen, w ap pwospere ekonomikman. Nou pral ba ou dezyèm sekrè ki genyen pou w pwospere ekonomikman sou tè sa, yon kretyen, yon kretyèn. Dezyèm sekrè ki genyen pou w pwospere ekonomikman sou tè sa a, sekrè sa a, anpil moun pa renmen fè l. Sa nou pral di w la, anpil moun pa renmen fè l. E gen moun ki fè l, yo fè l mal. Kijan yo fè l mal? Sekrè sa a se charite. Bay. Fè kado. Bay moun ki nan nesesite. Ebyen, pou nou itilize yon sèl mo pou dezyèm sekrè a, kisa n ka di yon sèl fraz bay moun ki pa genyen, bay moun oubyen bay moun ki nan nesesite. Bay moun ki nan nesesite. Nou konnen se yon bagay li pa fasil pou moun fè, li pa fasil pou l pou l reyalize. Kijan pou bay, pou beni? Pa bliye, Bondye di, moun ki bay la plis beni ke moun k ap resevwa. Se sa k fè, mwen menm, m plis renmen pou m ta bay olye pou m resevwa. Paske moun ki bay la resevwa plis ke moun k ap resevwa. Gen fason nou bay, nou bay mal, benediksyon nou pa vini. Kijan nou ka bay mal? Nou bay mal se lè nou fin bay yon moun yon bagay, epi nou mache fè lwanj. Nou mache fè lwanj. Pa bliye, sa men goch bay, men dwat pa dwe konnen. Pandan m ap di nou sa a, se yon sekrè ke mwen fèk devwale daprè etid mwen fè, daprè etid mwen swiv, daprè lekti, daprè kapasite lè m tande, lè m swiv yon etid mwen fè, ke mwen m konprann. Sa vin koz gen de erè mwen menm tou mwen pap fèl. Sim fè yon bagay pou yon moun, lòt moun pap konn sa. Sim bay moun yon bagay, lòt moun pap konn sa. Ebyen, sa se dezyèm sekrè yon kretyen, yon kretyèn bezwen pou grandi ekonomikman. Paske kisa l ye? Èske ou ka al priye avèk yon moun ki malad? W al priye avèk yon moun ki malad. Èske lè w fin priye avèk moun sa a, ou ka annik leve, w al fè wout ou? Etandike w al priye avèk yon moun ki malad. Sa vle di, kretyen, kretyèn, nou gen yon gwo responsablite. Responsablite nou genyen, nou gen responsablite pou nou ede. Si w al priye avèk yon moun ki malad, ou pa ka vire konsa. Paske, moun sa a, li ka gen bezwen achte medikaman, li ka gen bezwen kòb pou l peye transpò, swa pou l al wè doktè. Epi moun sa a, fòk li manje, fòk li bwè. Moun sa a gen dwa bezwen bwè bon ti bouyon. Sa vle di, nou dwe genyen, fòk nou genyen. Kretyen, kretyèn dwe ap viv an abondans. Nou dwe gen an abondans, nou dwe genyen pou n ap ede lòt moun. Ebyen, de sekrè ke w wè m ba ou yo, se obeyisans, obeyi avèk tout sa yo mete w fè nan travay Bondye a, epi dezyèm sekrè a se renmen bay. Renmen bay! Gade, bay san gad dèyè, renmen bay. Ou gen 50 reyal, ou gen 50 dola, ou gen 50 goud, ou wè yon moun ki nan nesesite, si se 25 ou ka ba li, ba l 25. Si se 10 la ou ka ba li, ba l 10 goud. Depi w mete De sekrè sa yo m ba ou a an aplikasyon, ou pa ka pa pwospere ekonomikman. Kretyen, kretyèn, ou pa ka pa pwospere ekonomikman. Lè ke ou fin priye avèk yon moun, ou dwe fouye men w nan pòch ou pou kite yon anvlòp, oubyen ou fouye men w nan pòch ou, ou fouye nan pòch moun sa a, pou kite yon monnen nan men l, pou ke moun sa a li resevwa benediksyon ki soti anwo nan syèl la atravè priyè w la, epi li resevwa benediksyon materyèl ki se lajan ke w ba li pou li achte medikaman, pou l peye transpò pou l al lopital, oubyen pou l fè bon ti bouyon pou l bwè. Ebyen, nou wè ke nou bezwen genyen, nou bezwen genyen ekonomikman pou nou ede lòt moun yo. Nou pral ba ou yon egzanp de yon wa ki t ap pale, e pa bliye la Bib se la parole de Dieu, nou pa envante anyen nan sa n ap di a la, nou pa retire, nou pa mete. Nou pral ba ou egzanp sa n ap di a. Nou pral ba ou prèv sa n ap di a. Bay, bay, bay san gad dèyè, ou pa ka pa pwospere. N ap li pou ou nan Pwovèb 11. Pwovèb 11, vèsè 25. Pwovèb 11, vèsè 25. Kote wa Salomon t ap pale, pa bliye wa Salomon, se te yon òm ki te gen anpil kapasite de disèneman. Se te yon òm Bondye te renmen anpil, se te yon wa Bondye te renmen anpil paske li te, misye te konn disène, misye konn disène byen ak mal, epi se yon nèg ki te plis rich. Wa Salomon te tèlman rich, li pa t gen kote pou l te met byen. E Bondye te tèlman renmen wa Salomon, li te mande wa Salomon, Kisa pou m fè pou ou? N ap sezi tande wa Salomon pa t mande richès. Li te mande Bondye pou Bondye ba l espri de disèneman. Ebyen, men sa wa Salomon di nan Pwovèb chapit 11, le vèsè 25. Nou pral li pou ou kisa wa Salomon li menm li di nan Pwovèb 11 epi vèsè 25. Lè ou bay ak kè kontan, ou p ap janm manke anyen. Lè ou bay ak kè kontan, ou p ap janm manke anyen. Lè ou manje ak moun, ou p ap janm grangou. Pwovèb 11, vèsè 25, kote wa Salomon t ap pale de dezyèm sekrè sa a ke nou ba ou la. Dezyèm sekrè ke nou ba ou a la. Lè ou bay ak kè kontan, ou p ap janm manke anyen. Lè ou manje ak moun, ou p ap janm grangou. Ebyen, nou ba ou de sekrè, si w itilize yo nan kòmansman ane k ap vini an, w ap tounen sou chanèl la, w ap kite yon kòmantè pou nou. Al fè yon eksperyans avèk de sekrè ke n ba ou yo. Al fè yon eksperyans. Si tout fwa, si tout fwa, nan zaviwon kote w ap viv la, ou pa wè moun ki nan nesesite, ou ka priye. Priye mande Bondye pou l mete sou chemen w yon moun ki nan nesesite. Paske kisa l ye? Nou dwe bay moun ki pa genyen. Nou dwe bay moun ki nan nesesite. Se pa al bay moun ki genyen non, al bay moun ki anrichi deja non. Se bay moun ki nan nesesite, moun ki pa genyen. Si kote w ap viv la, w ap viv nan zaviwon moun ki pwospere deja, ki genyen, ou ka priye, mande Bondye pou l mete moun sou wout ou pou w ka bay. Epi pa bay a de kè, bay avèk kè kontan. Pa bay ke w ap tann nan men moun sa a. Bay. Depi w bay, ou p ap janm manke anyen. Nou di w mèsi pou ou menm ki t ap swiv nou e nou swete ke kòmansman ane 2022 a, si Bondye vle, ke tout pòt ouvè pou ou. Pòt benediksyon espirityèl, pou gen onksyon, lè w depoze yon men w sou yon moun malad pou l geri, pòt benediksyon materyèl, pou Bondye fè ke ane 2022 a kòmanse pozitif. Si w t ap travay, pou salè w monte. Si w pa t ko ap travay, pou Bondye ba w travay. Si w t ap goumen pou yon vwayaj, yon rezidans, pou Bondye pete pòt pou ou nan kòmansman ane 2022 a. Ke Bondye, nan amou l, nan gras li, nan mizèrikòd li, fè ke tout moun k ap gad videyo sa pase yon si bòn ane 2022 nan pwosperite ke n sot pale a la a. Epi pou bon m repons. Se te Maestro Ravix, ke Bondye beni nou.